500 dola, yon 10, yon 5. Gen moun ki te bay yon grenn dola tou, grenn dola sa li kontribye nan achte medikaman. E jodi a, sètènman, nou pa sèlman ap pote medikaman, men nou di Naël oblije gen yon bon telefòn nan men l tou. Li dwe gen yon bon telefòn pou n ap pale avè l nan call video pou l santi l ap viv. E aprè etap lopital, e pa lage n pral lage Naël, fò l ap viv. Paske ou pa janm leve moun a mwatye. Ou pa janm fin leve yon moun epi aprè pou yo wè moun sa ap drive. Tout sa w fè, w fè l nèt, e sa k fè w pran tan pou fè. Men jodi a, yon benediksyon espesyal pou chak moun ki pral kontinye ede fondasyon sa. Sa yo genyen 10, 20, 30, 50 pou n al kontinye ede lòt Naël nan lari a. Men nou ba w glwa w menm sèl merite. Men nou beni non w. Nou remèt ti tan nou pral pase ansanm nan de twa mo. Nou pap ka kenbe Naël twòp paske fò l al antre nan sal li. Men nan de twa mo li pral di la, e li pral di nou kòman sa te ye. E m kwè gen moun ki pral di waw, gen Bondye. Ebyen nou priye w dan le non presye Jezikri k ap toujou renye o syèk dè syèk. Amèn. Naël, kòman w ye Naël? Ou pa pi mal gras a Dye. E ou, kòman w ye? Mwen trè byen gras a Dye. Ou trè byen. Kijan w wè Naël jodi a? Oh Naël byen anpil, m kontan. M tèlman kontan m pa konn pase kisa m kontan. M ap di Bondye mèsi anvan apre sa m pa wè jan pou m ta di Félixon mèsi. M ap di w anpil mèsi paske gen de jan yo te konn ap trete sè m lan. Yo te konn ap di sè m lan yon pakèt vye bagay ki pa t sanble l. Pafwa lè y ap di konsa yo konn ap kriye, yo konn trete sè m lan pi mal, pi mal ke chen. Ou wè chen yo konn bay chen plis valè ke sè m lan. Ou chita twòp Naël? Non. M ap di nou mèsi, m ap di tout moun mèsi, m ap di Félixon mèsi, m ap di tout moun ki pase a Fredrickson yo m ap di yo anpil mèsi m pa konn pase kisa m ta di mèsi anpil mèsi anpil mèsi anpil mèsi. Yes. Jodi a ou santi Bondye bay sè w la on lòt chans ankò. On lòt chans. Bondye poko fin fè travay li, m kwè nan li l ap kontinye fè travay. Ou kwè Bondye ap kontinye fè. Yes. Èske apati de sa ki fèt nan Naël jodi a, ki kòmanse fèt e k ap kontinye fèt, ou ka di gen Bondye? Oh, gen Bondye anpil, m pa konn pase kisa. Tèlman gen Bondye m al fè tès mwen. Ah, gen Bondye. Yo te konn di m pè sè a, men m pa t janm pè sè a. Yo konn di m pa manje nan men l, m manje. Yo konn di m pa bwè rès li, m bwè. Yo konn di li ka gen move ide, li ka ban m maladi an, men m pa t janm te konn pran sa enpòtans lè m lopital lan. Menm sè a konn ap di Bled al fè tès ou non Bledina m al fè tès mwen ansanm avè l. Lè l wè tès mwen pozitif li kontan. Ok, sa vle di tès la li sètifye ke ou pa gen maladi a. Non. Sa vle di tès la li negatif menm jan avè w? Negatif menm jan avè m. Wi negatif. Bon, e paske e pa lendi yo mete nou? Non, lè nou tap, yo te mete nou wi pou nou retounen al dèyè l. Paske Li gentan, m pa konn. M pa konn si li gentan, men yo te gentan mete nou pou nou te retounen al dèyè l. Ok. E paske w vin dèyè l, nou pa gentan. Nou pa gentan. Ok. Sa vle di, e, waw. Moun te konn vle fè w pè l. Wi. Men m pa t janm ka pè l. Ou pa t janm pè l? Wi, m pa t janm ka pè l. Men èske w pa t enkyè, ou te di kèt ou te ka malad, ou te ka bagay? Non, pafwa tou, m pa t janm ka di sa paske sè a renmen m, sè a toujou ap ban m bon konsèy, m pa ka pè l. E sè si l te konn ap met vye mit nan tèt li, men li pa janm mete l, li toujou fè m yon bon bagay. Lè l ap pale avè m yon bon bagay serye. Yo konn ap di a pa manje nan men l, pa bwè rès li, paske se l ka ba w maladi. M di a, m konn pa, yo konn ap imilye l, pafwa l konn ap chita nan kwen ap kriye. Pafwa gen vye pawòl yo toujou ap di l, men l konn ap kriye, li konn chita l ap rele m, l ap kriye, lè l ap kriye konsa, sa fè m tris, m konn kriye tou. Ou konn kriye tou? Wi, m konn kriye paske yon sè m renmen anpil, m ta renmen pou Bondye fè l kanpe sou de pye l, paske si l ta kanpe, m t ap tèlman kontan, m pa konn pase kisa, m t ap kontan paske m t ap wè yon gwo bagay Bondye fè. Bondye kòmanse men m kwè nan Bondye l ap fin fè sa l kòmanse. L ap fini. Yes, l ap fini. Waw, Naël, Jodi a estoma a bay men moun yo fè konn ti estoma. Eske nou wè mezanmi la te gon gwo twou ki tap bay yon pakèt bagay. E pa jwèt non. M pa konn si moun yo sonje premye live nou fè avèw la. Twou a te tèlman tap bay yon pakèt bagay m pat vle moun yo wèl m di Naël ou mèt moutel. E jodi a se wè eske sa Bondye fè ou mèt bagay li. Ah tifi. Hein? Li tifi. Li ti Naël, ki ou santi w jodi a? Ki ou santi w apre tout pakou sa? Premye jou n al lopital avè w, e bagay yo anpil, yo mete w nan yon sal, m di doktè a, èske se dèyè a n ap kite l? Li di wi pou kounye a e dèyè a paske gen yon dam ki di, gen yon dam ki mwen ap pale avè l deyò a, ki di Fredrickson, alò dam nan konnen m, li konn gad live mwen, li di sa yon maladi ki nan dènye nivo wi, e premye jou w t al lopital la tou. M panse m t ap mouri. Ou panse w t ap mouri? Wi. E pou m di moun yo, nou pa t pè Naël. Nou menm nan fondasyon an. E pa nan lòt machin nou te mete li. Malgre l ap touse, malgre l pa t anfòm, se menm ti machin sa, Jezi. E konprann? Bon, mwen menm, mwen t ap bay pwoblèm, wi. E mwen t ap bay pwoblèm. Men sèl sa m konnen, Jezi gen pou ba nou yon lòt pi bon machin pou n fè travay sa, ou konprann, akonpanye yo. Jodi a, Nayèl, kisa w vle di moun k ap gade w la ki dekouraje a lavi a? M voye yon gwo kout salitasyon a chak moun k ap gade m e k ap tande m la jodi an. M pa konn kijan pou m ta kòmanse. E avan tou, m ap di Bondye mèsi anpil. Paske jounen jodi an, si m kanpe la, se gras li fè m ki fè jounen jodi an m kanpe m ap pale. E m di Bondye mèsi pou mesye frè Luckson li te voye sou wout mwen, a tout staff li, gwoup li yo, li te mete sou wout mwen ki pou te pran swen m. Premye jou m te wè mesye Luckson, si ke lè m te rankontre l lan, sa l te ban m nan, m te pran l, lè di m, lè dezyèm fwa m vin wè l, li rele m. Si m pa t ale, m te wè nan erè m te ye. Paske plizyè fwa, m konn kwaze ak gran bòs, yo konn ap jere m, men anpil fwa tou yo konn ban m manti. Men, m pa t janm met espwa m sou frè Luckson. E jounen jodi a vre, m wè manje Bondye met nan men w, pèsonn pa ka retire l. Se pa li menm ki pou pran l. Sa m ap di nou an e verite wi frè m, sè m yo k ap tande m la. Jounen jodi a, m kontan, m kontan anpil. Paske lè frè Luckson t al kanje avè m nan, m mèt di m te rive nan yon degre m pa t santi m bon, m te mal alèz. Lè frè Luckson rive fè dosye tout bagay nòmalman, mande nimewo, li te pran, li te prè pou l te pran tout angajman. Lè w mande nimewo telefòn li, li ba li malgre pa t fanmi m. Si m te ka, si m mouri la yo t ap rele, podyab. Li te pran sa ak bòn volonte. M di Bondye mèsi poutèt sa, pou frè sa l ban mwen an. E lè yo te pran m, yo mete m nan yon sal izolman pou kont mwen ak ti sè m nan. Nou de a nan yon chanm. Misye yo vin kote m, yo di m o, m TB, yo pa vle m al mete m nan yon lòt sal pou m pa kontamine lòt maladi. M chita, m moute kabann mwen, m priye. M di Bondye, ke volonte w fèt. Se volonte w pou m la, pou kont mwen ak ti sè m nan, ke l fèt. Men si se pa volonte w, pou nou ap retire kote m ye a, w ap mete m menm kote ak lòt maladi. Vrèman vre, yo fè yon tès PPD pou mwen. Lè yo fè tès la, tès la negatif. Lè doktè a di m sa, m pa t ka kwè. Paske li te di m TB, li di m sanble ak moun sa. M di, oh! Negatif se wi doktè, m genlè manti w ap ban m. Li di wi, ann al nan yon lòt chanm. Li mete m nan menm kote ak tout lòt maladi. Lè sa m te vrèman, vrèman, vrèman kontan e tou sè m nan te kontan anpil. Paske mwen menm menm, m te panse m malad, paske m te konnen m te fè tibèkiloz, m pa t vle pou l ta pran l, men Bondye pa t ban m de pèn alafwa. Bondye pa t chwazi ban m de pèn alafwa, m di Bondye mèsi. E lè frè Luckson fin fè tout travay, tout enfòmasyon, li fin ale, li ban m yon kòb pou m te manje. Apre kèlke jou, yo rele m, yo di y ap transfere m Ench. Lè m rive Ench, kounye a la m rele frè Luckson, ban m preskri m pil medikaman, voye m fè radyografi, preskri m pil medikaman, pil bagay. E pa t yon fanmi ki te fè yo mwen, e pa t yon zanmi ki te fè yo mwen. Fanmi Bondye ba ou frè m ak sè m yo, li ba ou l ba ou l nèt. Sa w ap gade la. Men yo. Se mwen menm. Kot sa w poko fè yo la? Men sa m poko fè yo. Twa sa yo. Wi, twa sa yo. Mete yo apa. Kat sa yo. Kat sa. Mete yo apa pou nou. Non, sa. De sa t fèt. Sa poko. Ok. Sa yo poko fèt. Sa yo fèt. Ok, sa e sa yo fèk ba ou yo? Wi. Ok. Ok. Sa yo fèt deja. Nou te voye kòb pou sa yo. Wi. Sa yo pral fèt. Wi. Nou oblije kite kòb pou sa yo fèt. Wi. E radyografi sa, ki tan sa, ki sa? Radyografi sa, e maten an la, yo ban m fè l. Pa bliye w ap swiv Fondasyon Frè Luckson, zòn pa fè moun. Radyografi maten an, Yes. yo ban m fè l. Ok. Alò, pou nou di moun yo byen, Naël gen plizyè lòt etap li gen pou l pase. Li pral fè operasyon. Moun yo genlè pa t konn sa tou, Naël. Wi. Alò, bay moun yo rezon ki fè w pral fè operasyon. Rezon ki koz mwen pral fè operasyon, se yon dlo m gen nan poumon m ke m ka pa bwè ke bò a. Wi, li gwo. Bò sa gwo, en. Wi, li koz. E li ki fè w mache yon bò a tou. Wi, li maje m. Doktè a di fò m fè operasyon pou m ka dwat, pou m ka nan nòmal mwen. Se koz sa ki fè m pral fè operasyon an, pou m ka retire pi yo. Wi. Mwen gen nan poumon m nan. Ok. Yes. Alò, jan nou wè a, Naël pral sibi yon operasyon, men yo poko di w nan ki jou. Non. E m kwè li pa lwen. Li pa lwen. Yes. E operasyon sa, se pou Naël ka mache dwat o non de Jezi. E m deklare dans le nom précieux de Jésus ki gen tout pouvwa. Menm Bondye ki kòmanse a, l ap fini. Ou gen pou geri nèt pou ap mache temwanye di moun men sa Bondye ka fè. E jodi a, se vre petèt ou site non m, men kite m di w nan plas non m mwen mete Jezikri. Paske se Bondye ki mete m sou wout ou, se Bondye ki fè. Lòm de nati pa gen byen nan yo vre, pa gen lanmou. Menm jan David di, ma main m'a conçu dans le péché. Men m te kite Bondye jwenn kè mwen. Menm jan petèt moun ki nan dyaspora yo tou, ki te kite Bondye jwenn yo, ki te ba yon donasyon. E ou di yon bagay la ki touche m. Tout dosye yo nèt, doktè yo di ki referans. M bay nimewo m san ezitasyon. E paske lè Bondye ba w responsab yon bagay pou li, ou pa mete kòmsi yon pye deyò, yon pye anndan. Si l te mouri, yo rele m, m t ap vini, m t ap vin pran kò m, e kò m li ye. Men erezman, se pa yon apèl a lamò, men se yon apèl a la konvèsyon. Maladi a panse li pral pran Naël pou l mennen l bay lanmò, men Bondye di non, chanje direksyon. Chanje direksyon. Ou pa bezwen mennen l bay lanmò. E youn nan bagay Naël pral di la ki atire atansyon m, ki touche m, e ki fè m konprann premye mizik sa m t ap pase a, se yon mizik ki vle di yon pakèt bagay. Naël sot kanpe l di, gen plizyè moun ki pase, gen ki konn ba l ti kòb, men gen moun ki ba l manti tou. Petèt ki ka di yo t ap fè. Kite m di w, m pa konn konbyen vwa ki ba w manti deja, ou menm k ap tande live sa. M pa konn konbyen vwa ki twonpe w deja. M pa konn konbyen moun ki ba w espwa ki di y ap fè, poutan w ap chache yo pa wè yo. Men kite m di w, vwa sa a. Men vwa a wi. Naël, bon, e pa m kenbe telefòn, mezanmi, e telefòn Naël tande, men ni. Telefòn Naël, e lè fini, nou pral met tout bagay ladan l pou ou. E telefòn m pa ka kenbe l talè mwen al avè l. E lè n ap tounen ankò n ap pote yon telefòn pou ou. Paske fò nou tou de gen bèl telefòn nan men nou. Paske se sa Bondye ka fè. Se sa Bondye ka fè. M pa, ou pa pral kòmsi, Naël fò ti pote m telefòn nan m al sou Facebook. Ou tande? Ou pa gen kesyon pral di, Naël, ou ka fè m prete telefòn ou an pou m al sou Facebook? Fò nou gen telefòn nou nan men nou. E se sa l ye. Lè Bondye ba w bay, bay. E jodi a, m kwè apati de ti tan sa, e m di Bondye mèsi paske l ban m yon bon madanm. M sonje lè m vin lopital Anaèl, m antre lakay mwen byen ta, tout fatige, men m pa gon madanm k ap joure m. Wi, bon, w konnen e fi. Men li pa joure m kòmsi di non. Li konprann travay la, li asepte travay la. E lè m ap vin wè w ankò, m ap fè madanm mwen vin wè w Naël. Ou tande? Fò, se sa, paske Bondye ban nou yon fanmi, fò madanm mwen konn sa. Bon! Konbyen moun ki dakò beni travay sa? Nou mete cash app zèl paske nou pa prete, nou pral voye Naël ale. Ou te dwe kite tenten ale Naël.